Mesye, ala traka non mesye, gade kote travay mete m non. Kounya la menm, men kòmè a ap kite m nan kay la pou kont mwen. Se vre de nan travay li prale pou l jwenn lakichòy, men kanmenm, yon sèl la m genyen. Bebe. Ladi. Konsole w cheri, m konnen fòk mwen al travay. M konn sa se vre cheri men fòk ou konnen tou, ou pa ka kite m konsa. Men bebe, se yon mwa sèlman m ap fè wi cheri, yon mwa sèlman m ap fè. Alò ou pa ka ret fè yon ti tann mwen pou yon mwa, pou gentan santi w gen pwoblèm pou yon mwa, pa menm 2 mwa menm. Se vre cheri, se yon mwa w fè, se vre men cheri ou konn kòman bagay la ye. M Ou konnen m pa ka viv sanw. W ap manke m sou kabann nan. Bon, Ti manje w yo ap valè manke m. sa w regle Dede. Ah Dede. Konsole w tande. M pap fè yon pil tan deyò Dede. On mwa m ap fè deyò. E w ap manke m tou cheri ok. Pa kriye cheri. M pa bezwen kriye cheri, sa pou m fè? Ah Dede ou pa bezwen kriye. Kòm m di konsa w ap vrèman manke m. Tande cheri. On mwa sèlman m ap fè. Dakò? Ebyen m ale cheri. Ok. Pa gen pwoblèm cheri. Pridan cheri, pridan. Ok bebe. Bon, madanm mwen poko menm rive devan baryè men ou gentan ap manyen m. Ou pa pridan menm ditou non. Ou ka tann lè pita m a fè bagay la ansanm avè w. Ou cho twòp. Ou twò cho. Mwen ta tann talè konsa m a fè. Poukèt m ap fin fè la, m ap fin fè l pou mwen. Se la, sa fè lontan. Wi, sa fè lontan e nou pa nou konnen ti bagay an kachèt m ap fè tou. M ap fè, lè w fè ti bagay an kachèt, se vòlò, vòlò. Ou pa janm byen fè l non. Wè aswè a la, aswè a la, monchè. M ap met sik sou bonbon w. Mwen di la yo. M pa t ap kriye, m t ap kriye vre. Mwen menm, m te di grenn m t ap janm kriye. Ou pi dous ke madanm mwen wi. Ou pi dous ke madanm mwen. Ou konprann? Sa di ke w ap byen fatige w non. M ap souliye pati sa la epi tou m al met sik sou bonbon w. Mwen tèlman dous tou. Men mwen dous. Mwen men lè w peze m tou. Lè w peze m. Ou konprann? Kanpe lwen m Dede. Kanpe lwen m Dede. An li pi dous pase m. Apre 25 an, ey Dede kanpe lwen m. Apre 25 an maryaj. Kounye a pou di m sèvant lan pi dous pase m. Cheri mwen menm ki di bagay sa la cheri, mwen menm ki di sèvant lan pi dous pase m la cheri. Sak nan gode a e kleren li ye oubyen kisa li ye? Mwen cheri se mwen map di cheri m ou tounen cheri m di w m kontan wi cheri. Gade ou menm deyò. Silvouplè deyò. Men cheri, poukisa poukisa Dede pa rele m cheri. Deyò. E kote li moute gentan ale? Se sak gen anndan bout kay la la. Lè m sòti m al vann, lè m al travay, kounye a la menm m konnen m ap peye sèvant, m ap peye l pou de bagay, m ap peye l poutèt lavò, m ap peye l poutèt travay. Li pa fè sa cheri. Dede mennen mèsi. Se pa Cheri pa banm bag la cheri. Mèsi Dede. Pa fè sa cheri. Dede mwen. Pa fè sa cheri. Ou pa ka banm bag la non cheri. Men se li menm ki ale. Dede mèsi. Ba li deyò Dede. Men pa ka bay bag la cheri. Dede deyò. De ti grenn deyò. Cheri, ou pa ta fè m sa cheri. Sa w panse cheri se pa sa ditou non. Se mwen m di w ki dous konsa. Dede m pa ka fè move san, m pa ka pale anpil. Pa fè sa cheri, pa fè sa. Aprè 25, gade kòman w vin. pran pòz met ajenou devan m kòmsi sa ap fè m egare la. Aprè 25 an maryaj m gen avè w, se jodi a w wè m pa t bon, kounye a yon sèvant k ap travay lakay ou pou pral pran chak jou la kounye a w ap kouche sèvant lan anndan kay la. Oh cheri. Wi Dede, wi, w ap vin plede. Pa fè sa cheri. Oh cheri. Antoulèka Dede, silvouplè deyò. Ah cheri pa fè sa. Deyò. Pa fè sa. Ou mèt deyò m ap ba w rad ou. Deyò. Men wè li. Lage moun. Men ni. Pa fè sa. Deyò Dede. Pa fè sa. Twò granmoun m pa fè sa cheri. Deyò Dede. Pa fè sa cheri. Deyò.